Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Se avèk anpil tristès, jounen jodi a m vin pote tout detay, tout sa n dwe konnen sou lanmò jèn demwazèl sa ki se Sincère Eveline, yo te kidnape, ki arive jwenn lanmò l jounen jodi dimanch premye novanm la. Non jèn demwazèl la se te Eveline Sincère, li te lekòl nan lise Jacques Roumain, li t ap fè filo nan pwomosyon Sagas 2019 2020. Bandi yo te arive kidnape l, se te jou ki te 29 oktòb la, nan Dèlma, epi yo te mande fanmi l yon sòm de 100 000 dola pou yo te ka libere l. San n pa bliye, demwazèl la te gen 21 an e l te fin patisipe nan egzamen filo 2020. Li te abite Matisan, li ta pral kay yon sè l Dèlma. Se te nan wout pou l te rive kay sè l la, kidnapè yo te arive mete lapat sou li. Gen kèk sous ki ta konfime manman demwazèl sa a te mouri depi nan tranblemanndetè 12 janvye. Men papa l ap travay nan yon boulanje aktyèlman. Aprè papa l te fin jwenn nouvèl sa e dlo pa t ka rete nan je papa li e moun yo pa t gen mwayen, se kèk fanmi ak zanmi ki t ap kolekte pou yo wè si yo te ka bay mwatye nan kòb sa e ravisè yo te mande a. Men sanble kidnapè yo pa t ka tann. E aprè 4 jou pase, yo potko ka jwenn kòb, yo potko ka jwenn anyen, men sèl bagay nou ka konfime, moun yo t ap negosye ansanm avèk ravisè yo. Aprè 4 jou pase, yo potko ka jwenn kòb la pou te pou t ale. Ebyen, yo pa t ka tann, yo pa t ka tann plis, yo te mete yon bout nan lavi jèn demwazèl sa a. Fanmi jèn demwazèl la ta pral jwenn li sou yon pil fatra kote yo tiye l epi yo te lage l la. Mezanmi se yon nouvèl trè tris li ye, se pa yon bagay kòmsi moun ka pran plezi ladan l. Men sa k ap pase jounen jodi an ann Ayiti, e se yon bagay kòmsi pou n deplore paske sa pa gen dwa fèt. E si n ap gade yon videyo k ap sikile sou tout rezo sosyo yo, n ap wè kote yon sè demwazèl la, e se sè sa ki abite Dèlma, k ap eksplike kòman doulè a ye, kòman tout bagay ye. Kòman li jwenn nouvèl la, kòman l resanti l. E n ap swiv e trè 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 byen, nou wè se yon bagay ki pote anpil tristès e nan lavi moun yo. Men fò n gade, si n ap gade nan ekran la mezanmi, n ap wè jèn demwazèl la, se yon demwazèl omwen paran l, fanmi l, zanmi l te ka gen espwa sou li paske se yon jèn ti demwazèl, sa vle di a 21 an, se yon bagay ki dechiran, ki anraje mezanmi, pou n ap gade yon ti jèn konsa ki ap benyen nan san l, kisa l fè? M pa kwè l fè bagay ki grav, se paske li mande yon sò, yo mande l yon sòm, li pwovoke sòm nan pou l pot ale, se sa mezanmi ki koz lavi ti jèn demwazèl la pase konsa. Ann swiv avè m byen pou n wè mezanmi, nou gade foto ti demwazèl la, gade prestans ti demwazèl la, gade kòman demwazèl la te ye, epi pou li arive pèdi lavi l nan yon sikonstans konsa. Men sèl sa m ka konfime pou nou, si se te nan lòt peyi, li te ka pèdi lavi l nan yon lòt sans, men nan sans sa l pa t ap pèdi lavi l. Men antouka, m voye gwo kout chapo tou pou dirijan peyi m yo, pou jan y ap fonksyone, paske m wè y ap fonksyone trè byen la a, paske si y ap touye moun nan nivo sa a, e se sa yo vle, e se sa yo te vle, m si e sèten y ap fonksyone trè byen. Epi, mezanmi, an nou gade videyo a, kòman e sè ti demwazèl la ap kriye, kòman doulè a rete l mezanmi, e ann gade, ann gade avè m kòman sa ye. Kòb la, men m ap fè tout sa m konnen, m ap pote kòb la pou nou. Mwen di konsa, silvouplè fè m gras, mwen ka moutre nou tout voice mwen voye ba yo, pou yo fè m gras pou ti cheri m nan. Kounye a la menm, epi tou yo rele annapre, li vin rele m, li di oh m pa ka tann li di non, oh nou pa gen kote pou nou kenbe moun, nou pa gen kote pou nou kenbe moun, mwen di e vre, ou pa gen kote pou kenbe moun, fè m fè m gras la non, fè m gras la se sèl ti sè m gen, silvouplè fè m gras la, epi tou m ap pote kòb la pou nou, maten an m gentan fè tout tchèk, gen mesi Dye vle pou m pote kòb la pou ti cheri doudou m nan, pou m ka libere l, mwen rele l mwen di ma chérie ou manje? Li di yo te ban mwen wi, pote kòb la pou li, m di enben ok princess, m ap pote kòb la. Konbyen kòb yo te mande konsa? Yo te mande 100 000 dola. Kounye a mwen di mwen pa gen 100 000 dola non. Mwen negosye avè yo. Kounye a m di m ap bay 15 000. Kounye a la menm nan, yo di enben ok. Kounye a yo fè m pale avè l yè. Kounye a menm maten an, m ap fè tchèk pou m al. kote lajan ale. Kounye a. Nan ki lekòl demwazèl la te ye? Li te lekòl lise Jak Roumen. Kounye a la menm, epi yo pran l. Mwen tande, li gen yon patnè, li te byen ansanm avèk li. Kounye a patnè a, ap plede rele l nan telefòn depi avan pou l vini. M tande l t al lakay patnè a. Kounye a la menm nan, pandan l t al lakay patnè a, m tande patnè a te soule l, yo di m. Se sa kouzin mwen ap di m. Kounye a l ap plede rele l, li retounen monte, l al lakay li, m tande sou Dèlma. Kounye a men li, men sa yo remèt mwen. Kòman l rele? Kòman l rele? Li rele Evelyne Sincère. Ma chérie. Mèsi anpil a ou menm ki t ap gade ti videyo sa. E si tout fwa ou fèk vin sou chanèl la, pa bliye like epi abòne avèk chanèl la pou ka jwenn tout dènye update.